Bonjou, bonswa tout moun k ap sipòte chanèl la. E nou di nou lòt fwa ankò, byenveni sou chanèl la. E si l posib, abòne epi aktive klòch notifikasyon an. Pataje l avèk yon lòt zanmi e tou kite kòmantè nou paske nou menm e rèv nou se pataje tout konesans nou gen ansanm avè w nan domèn konstriksyon. E nan videyo sa a n ap gade la, nou vin fè yon ti pale ansanm avè w de yon seramik nou wè ki leve nan yon panno. E gen kèk grenn tou ki leve atè a. N ap gade seramik la byen, n ap frape l, nou wè se seramik ki pouf. Li pouf e nan lang espanyòl la yo kapab di se yon seramik ki huelca. Paske li enpòtan pou nou konn non sa yo ni an espanyòl ni an kreyòl. E seramik sa a se yon seramik ki nan yon douch kay. N ap gade byen nou wè se seramik ki leve, li gen pwoblèm, seramik la fann, y ap dekole nan panno a. Yo rele nou pou nou kapab vin e ranje travay sa. Kòm devwa nou, nou prezan. Men nou pa t vle rete endiferan pou nou pa t pataje videyo sa avèk nou k ap sipòte chanèl la. Ou menm ki se yon etidyan, ou kapab detèmine rezon k fè seramik sa p ap dekole nan panno sa. Li enpòtan tou pou w kapab konnen rezon k fè l dekole nan panno a. Èske se mal li te mal poze? Oubyen ki sa k pase? Sa m kite l pou nou, nou kapab reponn mwen nan kòmantè yo, enben m ap ban nou repons la, rezon ki fè seramik sa dekole nan panno a. Mèsi, abòne, pataje.